pou al kraze sa, pou al detwi sa. Moun ki gen bagay bòkò lakay yo, ki vin nan jèn. N ap fin priye pou ou epi pou al chèche bagay bòkò sa pou remèt yo. Atansyon! Depi se moun ki gen bagay bòkò lakay yo, avanse vin jwenn mwen. Ay, se nan Rafa ou ye. Se Sentespri de Dye ki alonè. Wi. Pa gen anyen ki ka kache. Depi se moun ki gen bagay bòkò lakay yo. Paske pa bliye, depi w wè Bondye fè w pran direksyon Rafa, konnen se vi w li vin debloke. Konnen se vi w li vin libere. Depi se lè w wè Bondye fè w pran direksyon Rafa l fè w pran la a. M pa bezwen konnen nan ki legliz ou soti. M pa bezwen konnen. Sa pa enterese m mwen menm. M pa bezwen konnen nan ki legliz ou soti. M pa bezwen konnen ki kote w soti. Sa pa enterese m mwen menm. Men depi w wè Bondye fè w pran direksyon sa la a, sove l vin sove w. Fè rapid wi. Paske w gen dwa pa jwenn chans sa ankò. Madam sa fè yon vizyon pandan ke n ap move la, donk l fè yon vizyon, donk ban m tande sa l dwe a. Mwen eskize nou nan vizyon an tou, paske m te fè obeyisans, mwen dezobeyi Bondye tou, paske mwen, tout rad mwen te sal, m pran yon jip ble, mwen mete avèk yon kòsaj. Pa gen pwoblèm cheri, sa pa nwi. Ann ale, E pandan m wè n ap antre la a, epi tout moun ki gen rad koulè yo, ou te pran yo pastè, ou mete yo abò, epi ou fè tout moun blan yo antre, aprè ou fè tout moun koulè yo al chita nan yon kwen, ou mete blan yo nan tout sal la. Ou tande koze? Ou tande koze? Ou tande koze? Ou tande koze? Sa vle di, nan nòs de lanyo a, se moun ki gen menm nati yo. Ou konprann? Moun ki gen menm nati, moun lespri yo koyenside, moun ki sanble yo, se yo k prale. Moun ki sanble yo. Ala koze papa. Ou gen bagay bòkò lakay ou? Non, sou pitit la. Sou pitit la? Wi. Timoun sa ou met bagay bòkò sou li? Non, li malad, yo di l gen dyòk, yo fè mal okipe l. M wè sa Ou pa konvèti? Non, m pa t konvèti. Ou pa t konvèti? M di bon, m vin legliz avè l pito. Ou vle aksepte Jezi jodi a? Wi. Ou gen bagay bòkò lakay ou? Wi, an arèt yo te ban mwen ka bòkò, m pa t ko jete l. M konvèti nan pisin nan lendi a, m pa t ko jete arèt la. Sa vle di ou konvèti nan ministè pisin? Lendi a, m te levanjil lè m malad, yo met bòkò sou mwen, lè m wè bòkò a pa fè anyen pou mwen, Lendi. Sa vle di malgre w konvèti, donk ou gen arèt la, ou kenbe l. Wi, m pa t ko jete l. Ok, vwala. Se sa. Ou menm? Wi, mwen gen bagay bòkò lakay mwen. Ou gen bagay bòkò, ou poko konvèti? Non. Ok. Mwen m konvèti nan mòn nan. Gen 2 semèn konvèti la. Ou gen 2 semèn konvèti, men malgre w konvèti anlè a, men ou pa remèt bagay bòkò. M te gen ide pou m vin avè yo la, m kite yo lakay la, m gentan mare yo pou m boule yo. Ok, ok. Ou konvèti deja? Wi. Ou konvèti depi ki lè? Nan 2 semèn nan m konvèti. 2 semèn, men ou pa remèt bagay bòkò yo? M te gen enpe m te remèt, gen enpe m poko. Poukisa w gen, poukisa w bay enpe, enpe w kite? Enpe ti boutèy m te rete m potko bay yo. Non, non, ou konvèti remèt tout nèt. Ou konvèti lontan? Non. Isi a m te konvèti, m prèske gen yon mwa m poko fin gen yon mwa. Ou prèske gen yon mwa w konvèti, men bagay bòkò yo ou pa remèt yo. Non. Poukisa w pa remèt yo? M potko non. M poko, m ap vin avèk yo. Ok. Ou konvèti lontan? Non. Depi kilè w konvèti? M poko konvèti non. Ou poko konvèti. Ok. Ou konvèti lontan? M konvèti men m pa konvèti twò lontan. Ok. Konbyen mwa w genyen? Mwen gen 3 mwa depi m konvèti. Men w kite bagay bòkò yo la. Mwen te mande Bondye depi l te retire m kote m ye a m ap asèpte l. Men m poko jete yo paske m te mande pou m fè yon priyè, m mande yon priyè legliz kote m konvèti a pou yo ede m jete yo. Non, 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 talè, talè. Non, non, ou mande yon priyè nan legliz. M poko mande l. Sa vle di, mwen mande Bondye depi l te mete m deyò kote m soti a, m ap bay tout mwen menm a li menm. E l te mete m deyò. Men e bagay yo kite a? Mwen anvi se tankou se yon priyè pou m mande lakay mwen pou yo boule yo pou mwen. Paske mwen vle retounen tout mwen menm nan levanjil. Èske w pa di legliz kote w mache a sa? M poko di sa, men m enskri non m nan batèm dimanch lan pou ke m bay Bondye tout mwen menm. Non, men kòman w fè gentan rive nan batèm pandan ke w gen bagay bòkò nan men w? Mwen mete yo yon kote. Non, non, men depi yo lakay ou se pou ou yo ye. Yo pa pou mwen ankò. Non, men lakay ou yo ye. Non. Kay la kounye a, kiyès ki ladan l? Pou konbyen moun li ye? Pou Jezi oubyen pou Satan? Pou Jezi l ye, Enben, kòman fè bagay Satan fè la? Kòman fè bagay Satan fè nan kay la toujou? Bondye ap mete yo deyò. M kwè sa. E pa Bondye k ap mete yo deyò. Jodi a m ap fè sa paske poutèt sa m leve. Vwala, jodi a w ap fè sa. M pran desizyon m pou m antre anndan ke m jete tout bagay. Vwala, egzakteman, se sa l ye. Egzakteman, egzakteman. Ou konvèti lontan? Wi, m t konvèti, m te malad kounye a. Ou ay kay bòkò? Non, m pa t gen bon sans mwen sou mwen. Lè m leve, m wè m gen 2 alfò bò tèt mwen. Kounye a lè m mande. Lè w leve ou jwenn 2 alfò bò tèt ou? Lè m vin reveye. Non, non, talè, talè, talè. Lè w reveye ou te malad ou jwenn 2 alfò bò tèt ou? Wi, m pa t gen bon sans mwen sou mwen. Lè m wè 2 alfò yo andedan. Kiyès ki met 2 alfò sa yo? Mesye a k mete yo. Li di konsa, yo di se brav ki fè m malad. Kounye a depi lè yo fin mete bagay yo. Kounye a mentnan, kounye a la, mentnan ou retounen nan levanjil? M tounen legliz la. Kot alfò yo? Yo, m retire yo andedan, m mete yo dè twalèt la. Kounye a e pa dè twalèt la pou mete yo, fò w boule yo nèt. Kounye a m te di yon moun sa nan legliz la, li di konsa m pa gen fòs pou m boule yo, se yon moun ki fò nan levanjil pou boule yo. Ou tande konsa? On moun legliz wi, li di konsa, tande, on moun legliz wi, a vle di, tande son moun legliz di wi, li pa gen fòs pou l boule yo, son lòt moun ki gen fòs pou l al chèche. Ou wè kretyen? Men kot nou pran wi. E ou menm poukisa w kenbe yo lakay ou? M poko konvèti non. Ou vle konvèti jodi a? Wi. Ou vle konvèti jodi a? Wi. Wi, m gen bagay bòkò lakay mwen. Ou gen bagay bòkò lakay ou? Wi. Ok. E ou menm? Mwen gen bagay bòkò lakay mwen, mwen se yon seri de bagay ki ap boulvèse. Etan m kouche la, mwen wè tankou se ap on li moun sou mòn nan, epi m wè tout moun yo nèt tou de blan, epi m wè apot la avèk tout pastè yo nèt anvayi, men se m wè se mwen menm ki nan yon kay, nan yon ti bout kay, epi menm nan m wè tankou apôtre Job, men se a rad ki m te moute yè a ki te sou mwen. Kounye a menm nan m etan m wè moun yo, men m wè Ban m poze w kesyon, ban m poze w kesyon. Kòman w fè konvèti ou kite bagay bòkò lakay ou? Non, se pa mwen menm non. Ou konnen legliz ke m t ap mache a, jan ke m jwenn bakòp la nan men apôtre Job Fenelon avèk tout pastè Rapha yo, wè pou jan ke mwen te ye, jan ke m t ap viv, depi lè m ap mache nan Rapha, m santi ke mwen geri latèt o pye anndan kò m deyò, Men kounya, men kounya la, e rès bagay sa yo, kote yo? Rès bagay sa yo, non, e pa pou mwen yo ye non. Kote m ap viv la, se Tankou gen kay yon ti kay mistè ladan l. Men bagay papa m fèt, yo te chwazi tankou se yon manbo pou m ta ye. Men mwen m pa vle l, mwen se Bondye m vle. Bagay yo, bagay yo ou pa sèvi, alò. M pa sèvi ladan yo. Ok, vwala, ok, vwala, ok. E ou menm bèl timoun tankou w? Mwen konvèti 26 fevriye a nan Rafa, men m te boule bagay pa m yo wi, men sè m lan genyen yo, chak fwa m ap priye m santi m toumante, yo menm fè m konnen ke y ap fè pitit mwen an fou nan men m, e sa k fè m vini, m vin mande èd priyè pou nou ede m priye. Sa vle di ou soti nan bagay baka men sè w la toujou ret nan bagay baka. Wi, wi. Ei bo a baka, ei mari a baka, ei bwè a baka. Wi, m gen bagay bòkò lakay mwen paske m te pèdi yon timoun sou 2 zan. Kounya fanmi l papa. Ou konvèti deja? Non, m poko fè sa. Ou vle fè sa jodi an? Bon, lendi si Dye vle lè m vin la. Non, non, talè, talè. Vandredi? Lendi si Dye vle. Lè w vin la w ap konvèti? Wi. Poukisa w pa konvèti jodi a? M ap fin retire bagay yo epi mwen menm m a fè sa. W ap fin retire yo lè w fin fè sa? Wi. E ou menm poukisa w kite bagay bòkò lakay ou? Bon, mwen malad. Ou poko konvèti? Mwen fè sa deja, mwen gen yon mwa depi m fè l. Men m poko batize. Mwa depi w fè l, men kòman w fè kite bagay bòkò lakay ou? Mwen pa lakay mwen non, paske se kay yon ti sè m mwen ye. Paske akoz m malad la, mari m pa vle m tounen nan kay la pou kont mwen, li fè m al kay sè m nan. Men si w konvèti fò w boule bagay bòkò yo. Wi, m ap fè sa. Kilè w ap fè sa? Bon. Kon m rive la, m ap fè sa. Fò w fè sa. Fò w fè sa. Nou menm ki pou an ou rete la toujou? An tout y ap rele a ou gen bagay bòkò nan an ou t ap fè l? Chanje papa. Humm gen koze sou latè wi. Ou asèpte Jezi deja? Wi. Hein? Wi. Nou tout ki dakò pou nou boule bagay bòkò yo pou nou remèt dyab sak pou li a leve men nou. Nou dakò pou nou remèt dyab tout sak nan men nou. E ou menm madanm? Hein? Ou gen bay bòkò lakay ou? Enben ale dèyè. Ale non. Ou gen bagay bòkò lakay ou? Non, jodi a m vle konvèti. Ou vle konvèti. Kote moun ki la ki poko konvèti yo, kote yo? Moun ki poko konvèti yo. Oh oh. Kounye a na wè rezon lè Letènèl mande pou ke nou preche moun yo sou granmoun sa k rele lanfè a. Ou wè valè moun ki pou dyab la? Ou wè valè moun ki vin la k pou dyab? E tout moun ki pou dyab yo vini. Moun ki pou dyab, sa vle di ki poko asèpte Jezi. Depi ou poko asèpte Jezi e pou dyab ou ye, vin jwenn mwen. Vin asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl. Ou wè koze? Moun ki pou dyab yo, vin jwenn mwen. Depi ou poko asèpte Jezi e pou dyab ou ye, vin jwenn mwen. Moun baka, moun dyab yo. Nou pa tande, pral gon separasyon ki pral fèt la wi. Depi se pou dyab ou ye, sou bò goch y ap voye w wi. Y ap di w deyò chyen. Ey se moun ki pou dyab yo wi kanpe la. Ey pou dyab ou ye ou pa pitit Bondye. Ou konn lanfè dous ou menm. Ou genlè konn lanfè dous. Ey pinga moun soti la non san w pa met Jezi anndan w. Pèsòn moun pa pran chans non. Malfini vole li pa jwenn pou li pran pay wi. Depi w soti la san Jezi e pay ou ye wi vin met Jezi anndan w. Fè rapid. E pou tout moun soti la pou nou tout konnen nou gen menm mèt. Tout moun dwe konnen ke yo se pitit Bondye. Depi w pa konvèti ou pa pitit Bondye. Pa pitit Bondye. An ou renmen, ou renmen Bondye, ou di ou renmen Bondye, ou pa vle konvèti? Gade tout, depi se moun ki pa konvèti la, ki vin la, Vin asepte Jezi kòm sovè pèsonèl. W ap gentan konnen. Ou wè kote lajan an priyorite a, ou wè ki mal ki fèt. Kounye a la, ou fin chita la, ou ranmase bèl ofrann, epi tout moun sa yo, epi ale ki bò? Nan lanfè y ale. Lanfè y ale. Pa gen moun ankò? Èske pa gen moun ankò ki dwe aksepte Jezi la? An, y ap rele w pou vin aksepte Jezi, ou chita. Kot sa w la, kote l? Non, non, e pa, ou pa ka moute l nan videyo. Kote l, li vin la? Ah, ben, fè l vini. Fè l vini. E! Ki kote w te aksepte Jezi? Ki bò? M te aksepte l nan legliz kretyèn Terre-Neuve. Nan legliz kretyèn Terre-Neuve. Wi. Kòman w fè aksepte Jezi san w pa fè w fè deklarasyon? Se pandan mwen te tande ou t ap preche, epi men se lakay mwen m te ye, m pa t gen chans pou m te vini la. Epi m tande w t ap di konsa ke gen moun ki anndan legliz ki batize, k ap fè anpil bagay anndan legliz, men yo pa janm konvèti vre. Epi m t ap swiv sa w t ap di a. Epi ou di konsa ke gen moun yo priye pou yo certes, men yo pa fè yo fè deklarasyon. Epi m sonje Sa vle di ou menm se konsa w ye tou? Wi, vrèman. Se sa yo te fè pou ou? Wi. Sa vle di w se yon viktim konsa? Wi. Se sa k fè m di nenpòt lè m vini la, fòk mwen sonje pou m di sa. Epi se pandan w ap pale sou sa, epi m di fòk mwen di sa. Èske nou konprann? Se yon gwo bagay wi l fè la. Paske l t ap tande, donk radyo an lakay li, yo t ap di konsa ke tout moun. Tout moun, se yon moun ki te priye pou ou, ou pa t ouvri bouch ou pou w te di ou menm ou asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl, ou pa konvèti. Depi se moun yo te frape bib sou tèt w, oubyen ou te tande levanjil ap preche epi ou jis vini, yo priye sou ou san ke ou menm ou pa t fè deklarasyon ak bouch ou, ou dwe asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl. Ou menm tou donk ki fèt nan levanjil, ou jwenn papa w, manman w ap sèvi Bondye, epi ou di konsa w tou konvèti, ou gen 50 an, 40 an, si w mouri nan lanfè w prale. A m tande gen enfant de la promesse, ou konprann, bagay sesi, bagay sela. Non, pa gen bagay sa la. Se yon kesyon de asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl. Se yon kesyon de si ti konfès. Ak bouch ou wi pou konfese. Woy, kot moun ki poko konvèti yo? Oh oh! Rete. Talè. Ou pa. Hey! Zipidi pidi pipi piu piu. Woy! Ou pa tande? Ban m met bemòl sa ankò. Depi w te fèt nan yon fanmi kretyèn, yon jou, ou pa t janm ouvri bouch ou pou w di w bezwen Jezi, ou bezwen asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl, se yon moun ki te jis priye pou ou, ou pa sove, ou poukò konvèti. Non w pa ekri. Pastè Egalite, li Women 10 vèsè 9 la pou mwen. Èske se sa? Nou kwè sa? Se sa? Women 10 vèsè 9. Women chapitre 10 vèsè 9. La mentnan nou pral gen yon new jenerasyon, nou pral gen yon nouvèl jenerasyon la. Donk se moun ki clean, moun ki pwòp, moun k ap soti la tou sove. Moun ke dyab pa gen anyen a wè avèk nanm yo ankò. Se jan de moun sa yo ki pral soti la. Women 10, vèsè 9. Si w deklare ak bouch ou devan tout moun. Talè, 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 pastè Carlito, ou pa dwe prese. Tout moun di amèn. Amèn. Women 10, vèsè 9. Men kòman pou w aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl ou. Li pou yo, pastè Carlito, byen fò. Ok. Women 10, vèsè 9. Women 10, vèsè 9. Si ou deklare ak bouch ou devan tout moun. Èske se mwen yo di k pou deklare pou ou? Kiyès yo di k pou deklare la a? Ou menm menm. Ann al ankò, pastè Egalite. 1, 2, 3, 4. Si ou deklare ak bouch ou devan tout moun Jezi se Senyè a. Vwala. Si ou kwè tout bon nan kè w Bondye te fè l leve sòti vivan pami mò yo, w a sove. A wi. Ankò, dezyèm, ban m rès nan pawòl la. Ban m rès la. Li la ankò? Vèsè pi ba a. Ah, ok, dakò. Vèsè 10. Paske, lè yon moun gen konfyans tout bon nan kè l, se lè sa a Bondye fè l gras. Ban m rès la. Lè yon moun deklare ak bouch li devan tout moun li gen konfyans nan Bondye, se lè sa a Bondye delivre li. Kounye a la, ou wè, se pa moun ki pou ouvri bouch ou, men se ou k pou ouvri bouch ou pou di ou asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl. Si se pa ou k te ouvri bouch ou pou w te di ou asèpte Jezi oubyen ou bezwen Jezi kòm sovè pèsonèl, si se yon moun ki te frape bib nan tèt ou, oubyen si se yon moun donk ki te priye pou ou, ou poukò sove. Si twonpèt la sone, se nan lanfè ou prale. Menm si ou te pastè, bon gen pastè ki gen gwo ministè ki poko asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl wi. Gen gwo pastè wi ki gen gwo ministè wi, ki poko asèpte Jezi kòm sovè pèsonèl. Rete. Ou pa vin, ou pa kouri vin sove? Aprè sa wap sezi wè, ou konprann, ou gwo dam misyonè epi twonpèt la sone epi wal nan lanfè wi. Bon m di w gen gwo, gen pastè, gen evanjelis, gen apot ki poko asèpte Jezi epi kap preche wi. An an. E sa papa. Ou mèt te bwate, fè tankou ou pa ka mache. Konpay nan lanfè, w ap mache dwat. Woy, lanfè pa pran moun kokobe non. Se sou latè wi moun kokobe papa. Ou mèt te trennen sou yon pye, trennen atè, konpay nan lanfè sou de pye w. Pale, pa gen moun ki pral nan lanfè kokobe. E menm si w ta avèg, lè w pral nan lanfè w ap wè. Ou mèt te bosi. Ou mèt te avèg, ou pral nan lanfè je kale, paske fò w wè kote w ap antre a. E sou latè gen moun ki bosi, sou latè gen moun ki kokobe, gen moun paralize. Pa gen pwoblèm. Men lè w pral nan lanfè, w pral nan lanfè ak tout ou menm. A tout lisidite w. E fini. Alelouya. Nou pral leve men dwat nou anlè, tout moun sa anlè. Pral leve men dwat nou anlè. Mèsi. An ou te la toujou manman? Papa, ban m poze yon kesyon. Ban m mikwo, nèg an, ban m fè yon ti pale avè w nèg. Bon, talè. Sa vle di, ban m di w papa. Prete m yon mikwo! Fò m pale a papa wi. Fò m pale a papa. Papa, ban m di w yon bagay. Sa vle di, moun ki te priye pou ou? Mwen fèt nan levanjil, mwen grandi nan levanjil. Mwen, kèlkeswa.